E jennjan. La, djanm, djanm. Ah. Deside nou pa ka fè Ayiti djanm. Men nan men. Pye nan pye pou Ayiti. E nòmalman, si nou kapab gade ansanm avè m, sa se yon dlo, se yon branch nan rivyè Maryon. Maryon ki desann pa la, ki pase pa la, zòn sa rele papa, zòn sa rele peyi Bonbon. Se moun ki konnen zòn Malfeti, se pi wo Malfeti nan zòn Bedann nan la, peyi Bonbon, avan w pran ti pon Garat la. E se la nou pral pran dlo a. Pi ba la a, a kèlke santimèt la, la nou pral fè baraj la. Men gen yon peyizan ki te rele, ki rele Tonye, ki te deja fè yon mini baraj la an bwa. E ki pa kapab reyisi pran dlo a. Epi kounye a, nou reyini tout moun nan zòn nan, tout plantè a, nou pale ansanm avèk yo, nou di jan sitiyasyon peyi a ye a, se nou menm pou ki mete tèt nou deyò. Nou pale ansanm avèk plantè yo, nou sansibilize yo, plis Lycée National de Malfety, w ap wè majorite moun ki kòmanse travay la se elèv segondè a 3 Lycée National de Malfety, e mete avèk Tonye, avèk moun ki gen tè nan zòn nan. Epi nou kòmanse, e epi nou kòmanse a, yè nou kòmanse nan fouy, men depi lòt semèn pase nou te nan kad sansibilizasyon, kote nou fè makaj yo, nou mete pikèt, e kounye a se nan faz degzekisyon an ke nou ye. E mwen byen kontan ke nou la ansanm avè m, e sa pral pèmèt kanal la e mondyalize. E m mande nou tou efò sa n ap fè a, m panse depi m fin pale la, tout peyi nan mond la gentan wè l. E sa fè m plezi. Se la, la nou pral fè kanal la, la nou pral fè baraj la, epi n ap pran kanal, n ap kòmanse kanal la la, e tèt dlo a. E pou nou fè sa avè l, m pa konn si nou ka fè yon ti bagay pou nou wè. Te granmoun Tonye te gentan kòmanse, li te kòmanse travay la, wè. Wè, li kòmanse e se sila n ap kontinye ale avè l. Epi sèlman n ap pral bezwen e bakòp. Lè m di n ap pral bezwen bakòp la, bakòp la dabò se solidarite ant peyizan, plantè nan zòn nan, ant Ayisyen ki ka mete tèt nou ansanm, travay ansanm pou nou reyalize kanal la. Fò m tou di nou, kanal sa nou wè la, li gen destinasyon pou rive jis yon zòn yo rele Gat Salin. Pa bliye kote nou ye la, nou nan dezyèm seksyon anndan komin Fò Libète. Komin Fò Libète ki divize an 4 seksyon. Premye seksyon an rele seksyon Dima. E dezyèm nan rele seksyon Bayara, se ladan nou ye la. E twazyèm nan rele Lwazo, ki se zòn Akyo Samdi. Epi katriyèm nan rele Wod Madlin. Dezyèm seksyon an, se li menm avèk seksyon Dima ki konstitiye Plèn Maryon. Ok? Lè w di Plèn Maryon, an aval, se dezyèm seksyon an avèk yon pati nan seksyon Dima a ki ale jiska Fò Libète, ki dezyèm, ki Plèn Maryon. Lè w di an amon, se dèyè do nou menm ki se Garat a Miyè, moute jiska Danda, moute jis kote baraj la fèt la, kote prezidan Jovenel te fè a, ki se Gran Savann, ale jis Akye Samdi, sa a se Wo Maryon. Ok, kisa. Menm si dezyèm seksyon an rele Bara, men katye a tou rele Bara, ki gen lòt, ki li gen lòt non jwèt li, ki gen lòt non jwèt li Garat. E nòmalman, e baraj sa a li plase sou yon zòn ki rele Bata, e Batado. Zòn, sa w wè la a, se pòt dantre ki mennen tout dlo yo ale di kote de Chalòpen, Malfeti, Bedann, tout kote lè w ap pase sou wout nasyonal la, w wè k ap fè diri a, se kanal sa ki alimante l. E sa, rivyè sa, se menm rivyè Maryon an, sa se yonn nan branch yo. Pi devan la, gon lòt baraj ki rele nan Janm Pantalon, ki gen yon branch ki ale nan branch ki ale Pon Kòlèt la. E sa, se yon branch li menm ki ale nan Pon Malfeti e ki rive nan Pon Womeyo. Pon Womeyo a, se pon ou wè avan w pran lekòl nasyonal la, sou wout nasyonal la. Epi, se menm dlo sa a ke nou pral pran nan baraj, nan kanal ke n ap fè anba a, n ap fè yon lòt baraj pou ki alimante 7000 ekta de tè ke nou prevwa awoze de Peyi Bonbon, de Garat jiska Gat Salin nan.